Fè Ede chantè pale. Fè lèt I. Lèt I. Lèt I. Lèt I. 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 Lèt I. Ok. E se ou. Fè lèt B. Ede chantè pale. Nou fè lèt B. Lèt B. Lèt B. Timoun, timoun, timoun bon ti bèt wi. Ki lèt m fè? Fè lèt L. Fè lèt L. Lèt L, lèt L, lèt L. En lèt L. Lèt L. Kounye a fè lèt, fè lèt C. Ede chantè pale. Lèt C. Lèt C. Fè lèt C. Lèt C. Mezanmi! Oh! Ebyen nou kòmanse lekòl la bonè. Avanse. Ebyen kounye, je suis en retard. Eh, se pa fòt an wi kounye. Madanm nan konn lè li prepare kaka kri a twò ta. E sa ti fe sa. E m te ban nou fè devwa wi. M konnen ou se yon nèg ki fò anpil lekòl. Dayè ou se sa fè m renmen kite rès monnen pou ou lè m voye achte dlo. E ou menm? E Kot devwa m te ban nou fè yo? Nou gentan fè yo wi. Nou tèlman byen fè yo, nou efase yo. Kounye a nou ekri lòt. Kounye a se leson ou te bay la. Pase nan leson, pase nou gentan fè yo. Non, kite m di nou, lè paran voye nou lekòl, aye wè inifòm sa k sou nou nan, se yon inifòm entènasyonal. Aye, nenpòt kote nou tèmine, bon, kòmsi, kòmsi, w aprann non? Wi, kòmsi. Ede chantè pale. Ou toujou frekan. E bab pli figi w e lè yo granmoun ou wè pi wo lekòl lè w fin granmoun. Ann ale, ou menm m konnen ou k pi sòt. Ki lèt m te di w fè a? Ann ale. M te m fè A. M fè B. Yeah. M fè C. Men kote m wè fal C sa vire devan dèyè la fò ta di se yon lalin ki fin wondi. E pa konsa ou fè l. Se konsa. Dakò? Epi tou, se chif m te ban nou fè se pa lèt. Sa se chif 9 ye. Enbesil. Timoun ooh. Timoun ap bon ti bèt wi. M pi fò nan leson. An ou pi fò nan leson? Si se nan leson m pi fò. Leson ou pi fò ladan. Ann ale. Ann ale. E ou te sonje leson an? Ede chantè pale. Ou te sonje leson an? Sonje l, wi m sonje l. Ebyen resite. Resite pou mèt la pa kalou. Paske Makandal pi fò nan leson wi. Wi, resite pou mèt la pa kalou. La kokoloji, la kokoloji, la kokoloji, c'est la science qui étudie Ede chantè pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Kounye a, c'est toi. Bèl leson, bèl leson. C'est toi. Rapid! Frekan. Mwen menm? Egzakteman. Leson m se la m te ekri leson m wi. Enben etidye non, bon wi, m te ba w nòt la. M se pa sa. M te genyen nan tèt m. An ou te genyen nan tèt ou. Enben, san fot. San fot. Ni machal kèkèy. San fot. San fot. La plimentoloji, la plimentoloji, la plimentoloji, c'est la science qui étudie, se sa k fè m fè.